videyo pou m pale nou de atis m ka di ki pi jèn nan mouvman an e anpil moun apresye pou travay l ap fè. Se sa k fè si l kontinye konsa m garanti nou ke l ap gen yon pi gwo plas nan mouvman rap la. Non pa l se Tafa Mi Soleil alyas Rose Tafaina Saint Louis. Eveny Rose Tafaina Saint Louis, anpil moun ta pral dekouvri talan sa nan fen ane 2019 la, sou non Tafa Mi Soleil. Tafa Mi Soleil se yon jèn atis ki kòmanse fè non li nan etchenmay la. An 2019 la se te yon ane anpil moun ta pral dekouvri talan l pandan li te gentan gen kèlke ane depi l t ap chante. Revelasyon ane a, se pa, m pa konsidere ke se pandan, se vrèman pa rapò avèk ane ou menm ou kòmanse konstwi karyè w. Se pito ane ou fè plis. Bri. Vwala. Se ane sa, plis moun vin konnen w. Ok? J'étais là, quoi. J'étais là, m te toujou la. Men moun yo potko konnen. Vin popilè nan mizik pa t fasil pou Tafa Mi Soleil. Li grandi nan yon fanmi kretyèn pannkotis a Pòtoprens. Ma maman est chrétienne jusqu'à présent. C'est vraiment, nous étions chrétiens pentecôtistes. Ok? Bon, ban m di j'étais pito paske se mwen menm ki. Jiskaprezan, li pa idantifye tèt li nan okenn relijyon, li toujou rekonesans ak pannkotis se espas ki ede li eksplore talan l, daprè li, kòm chantez. Maman, tu portes pas de bijoux, tu portes pas de pantalon, tu portes rien, tu as toujours les cheveux amarrés. De bagay konsa. Donk, di ke w pral chante pou yon rapè, se te vrèman, really? T'es folle ou quoi? Aprè 3 zan de sla, Tafa satisfè kòm yon jèn atis e li rive konstwi. Sa ki make karyè li, se premye fwa li ta pral mete vwa li sou yon moso mizik. Ale, mwen fè mizik la. Donk, se vrèman an pachat m ap al nan studio, al nan studio. Yo konn panse se lòt bagay m regle, alòske y avè ke la mizik. E se vrèman an pachat m ap kouri al nan studio. M te toujou ap chante legliz, kwa. M pase de koral timoun piti, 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 a koral timoun ki lè w kòmanse adolesan, 12, 13. Aprè mizik, Tafa gen anpil lòt bèl pasyon, li se yon designer, li se yon atis pent. Aprè etid klasik li, li entegre yon bèl lekòl wòb de kouti nan kapital peyi a. Poutan, vrèman se pa t sa paran l te vle pou li. Jan l toujou di l, chans te souri ba li, li te kouri akonpli rèv li. Mwen fè penti depi lè mwen gen 14 lane, mwen kwè, 14, 15 lane. E mwen nan mòd, mwen nan domèn mòd, se yon bagay ke mwen renmen anpil. Pou aparans frajil, timid. Lòk cheve li ak koulè yo pa pou dan ri, ni stil, just yon rezon ki byen detèmine. Genre tout sa m fè li gon rezon dèyè l. Coupe de cheveux a li raple m yon bagay. Li di m ou batay pou w vin moun ou ye a. Ou batay pou w fè aksepte diskou w ap fè pase. Tafa wè avni li tankou yon moun ekilibre. Ekilib daprè li te pou enpeche tout kalite limit sou pakou l avni. Se k lane m panse m wè m antanke yon atis k ap milite toujou men ki plizoumwen genyen akonpli de bagay. Tankou m wè m avèk 2 albòm, m wè m avèk 2 albòm nan 5 an, san konte single, videyo. Ak lòt kolaborasyon nan repètwa l, La Famille Soleil anonse yon mizik videyo klipe nan ak yon albòm retwo pou premye trimès ane 2020 an. Fè. M te gen pou m te pati, epi sa mal toune, bon, m pa fin twò plenyen pou sa. Frè m, gwo frè m pa t ap renmen tande bagay sa. Se la n ap mete fen nan videyo a, mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a, pa bliye kite yon kòmantè ak yon like e pa bliye abòne ak chanèl la gang gang.